aksyon. Koupe. Pa gen vokal. Pa gen vokal? Non. Pale pi fò. Se mwen ki gen vokal koupe. Pa bliye ke nou gen yon bri lòt bò a k ap bat nou, plis nou gen bri anlè. Yeah, ou ka fè m pale fò, wi. Ou vle nou fè pale fò? Fè m pale fò. Gen yon bagay pou di pou nou fè pale fò? Èske w tande bri a? Talè, talè. Talè, an fon bagay pou. Si nou pou al met la konsa, nou ka tande bri a. De lòt bò a? De lòt bò a pa gen pwoblèm. Ann ale, ann ale, ann ale. Silans! Tande lè misye vini wap fouti avanse tande. Banm plis karaktè bòz. Baz, edem retire kepi a pou bay. Pale de milyon menn, pale de kòb. Metel de dwat, metel sou 3 yo. Dwat konsa? Wi. Misye itilize karaktè bòz pa sou. Ok, silans, karaktè, vokal. Silans, karaktè, vokal. Aksyon! Bòs, gade sa k ap fèt la. E jan m te di w la bòs, e jan m di w la. Wi, isit lan la, e mwen yo pa wè Nicolas. Depi w bezwen misye sou mache ok, depi mwen menm Nicolas, trap de. Bon kote Nicolas? Nicolas! Wi. Nan lè a, nan lè a. M ap monte anlè a. Nan sal datant lan. M ansanm a bòs la la. Wi, ok, vin kounya. Dakò. Se la wi. Se sa l ye wi. Misye te di w kounya la. Depi isi an la bòs la, depi w bezwen biznis sou mache, se mwen menm avèk Nicolas k ap bò sa sou de chèz. Ah, ou konnen deja monchè, depi w pa fè biznis lan la isi an frè m, mwen menm Nicolas. Bon pakèt biznis se Nicolas k deja vin nou isi an. El Doulo! Direktè, sa k ap fèt? Sa k ap pale bòs la de ou la? E bòs la sa? E li. Se Nicolas. Wi, El Doulo. Si yo pa loule mwen? Ah bon. Ou gentan gen nouvèl la bon, ou pa bezwen pa la bon. Sa k ap fèt? Koupe. Se yon nèg hot. Ou konnen se yon nèg hot. Konnen l ap filme tou hot. Ah monchè, enben, enben pi devan ou konnen m pral elimine misye, m pral ret avè w. M pran kòb la m ba. Monchè, fò kòmanse slow. Monchè, m p ap kòmanse slow. Se avanse ankò. Niko, tounen ankò. Niko, fòk ou atann ou mèt kanpe la pou lè misye rele w la, n ap fè tout bagay la ankò. Nicolas kanpe twò lwen. Moun k ap pale ke li nan tounaj la, m tande vwa w jis lòt bò a. Wi, m tande vokal la. E, ou ka elimine pati sa nèt wi. Elimine m elimine l wi. E moun k ap pale yo mezanmi se yon tounaj li ye. Karaktè. Karaktè. Langaj. Aksyon. Sa e jan esplike w la, e jan m t ap di w. Depi ou pa fè biznis lan la isi a, la sou Repiblik Dominikèn nan la, mwen menm avèk Nicolas, nou konsa sou de chèz. Bon pakèt patizan nou k ap vire biznis pou nou. Ayiti, se kòb pèdi, depi w al envesti Ayiti se kòb pèdi. Se kòmsi w al lòt bò al fè kabrit la. W al envesti Ayiti. Oh, misye yon bon moun monchè. Bon, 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 bay misye Nicolas. El Doulo. Wi. Vin kote m non menm, vin kote m. Ansanm a bòs la la ye. Pat menm tande ou ta vin fè biznis lan menm. Wi nan lè a. Ou mèt moute anlè a. Wi. Nan sal datant la, e la m ap tann ou. Vin kounye a frè m, vin kounye a. Dakò. Misye te tou prè a, te tou prè a. Non monchè, depi w bezwen envesti pa bò vin a Nicolas e kòmsi w te pran 10 dola epi moun ki nan 2 l ap ba w 20 dola. Sa k ap fèt la? Sa k ap fèt la? Wi, misye, misye pa ka. Atis yo pa tande mwen. La yo menm. Hey, se yon bagay. Lè m ap pale sa avèk Koupe. E mwen t ap pale sa avèk Kada. Nou pa konn dèyè a, non? M dèyè. Cheri. Non, mèt kite l la. Li pa parèt? Non. Ok. Karaktè, langaj, baz, vokal ou sèlman, ti kras pi wo. Mwen te pale sa avèk se Kada, fò ti gade l. E atis yo pale m de ou. M ap di aksyon w ap gade emisyon an, di atis yo pale m de ou. Epi li menm menm lan w ap wè kote pou w antre. Karaktè, pa manje zong baz. Pa manje zong. M pa di w ta pa manje zong. M pa di pa manje zong. Karaktè, langaj, aksyon. Ou gen tout tan fè lè la, anyen fè, sa y ap fè. Men ki done gen pou Ayiti, ki sa w ta pral fè Ayiti la? Apre men la bòs la lè dechoukay ap kase l wi. Premye Ayiti w al fè biznis depi lè dechoukay ou pèdi l wi. Monchè, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm isit la la, se mwen k ap jere fèm mèvèy. Koupe. Baz, sa dwe fon ti pale pi wo, tande. Wi, pi wo toujou. Non, mèt figi w sou mwen toujou. Mèt koze w, mèt koze w. Non, kanpe menm jan. Mwen te menm jan. Èske madanm nan ap lè w ap jere? Se mwen k pral jere krèm mèvèy. Mwen gade. Niko, gade misye. Karaktè, langaj, aksyon. Mwen k ap jere krèm mèvèy isit la la. E mwen k anbasadè. Pakèt lòt ti bagay e nan men m yo ye. Wi, gen pakèt biznis isit. Epi se voye m ap voye yo anlè. Sa va depann ki biznis w ap fè, Ki biznis w ap bezwen fè, ti frè. Yon shop. Bagay sa ap mache isit la la. Oh, depi e bon rad ameriken epi bon sa w pase. Bon kesyon m ap poze w kounya. Konbyen kòb ou disponib pou jan de biznis sa w fè? Koupe, gade. Monchè, w ap byen pase baz. Monchè, w ap byen jwe, w ap byen jwe. Men kòman Nicolas Eldouro t ap filme feyton M pirate mennaj mwen jodi an. Ah, m pral lage sa sou paj Bertine Promo. N ap kapab al gade l pou lè nou gen ti feyton nou, nou gen ti pwojè nou tou. Pou nou ka jwenn yon bon kameramann ki pou filme pou nou. Li rele Peter. Peter kisa? Peter. Imaj Peter. Si se imaj Peter ki filme pou ou, anfen. Pa gen tankou l, pa gen tankou l. Sa se moun k ap gade. Kisa? Ki kandida? Kandida pou kisa? Ah monchè! Ah, hey, zanmi, politik an Ayiti se tankou fanm wi frè m. On kadè anlè, on kadè anba. Hey, ou gentan depanse tout kòb sa Ayiti, tout kòb sa w ap mete la, sòm de kòb sa, ou pa yon mèt non. Men sa, men sa, men sa n ap fè. Men sa n ap fè. Mwen menm, men ki m pral jere w nan sans pa m. Koupe. Depi w wè Peter imaj di w koupe, se koupe. Ou wè mwen menm, men kijan m pral jere w nan sans pa m. Men sa m pral fè w. Ou konn ki biznis pou fè nan Sendomeng ki pa te cho? Ou pral envesti nan kay. Wi. Ou pral fè BNB. Wi, Airbnb, sa ap mache byen. Kounye a la ou menm w ap lòt bò, w ap jere afè w. Ou gen kontwòl kòb ou, ou gen kontwòl moun ki desann lakay ou, konbyen jou yo fè, konbyen jou yo pa fè. Lokasyon. Machin, tout bagay sa yo. Oh, bon, tout kòb sa w di ou genyen la, ou ka kòmanse. N ap kòmanse a 150 000 dola. N ap fè biznis sa a. Ou konprann? 150 000 dola, monchè. Kòman kòb la ap envesti? Sa w vle fè anvan? Nan sa m di w la. Ou vle fè lokasyon? Sèlman Peter imaj byen travay wè moun kanpe dominiken dominicanos. Todos tipos de gente está mirando lo que está pasando aquí. Pasó algo extraordinario. Ok, ban m kat ou. M ap voye kont account mwen ba ou, konprann? Non, fò n, non. Jodi a la, aswè a la, monchè, m kite madanm mwen lakay la, men manti an prese tou. Men kòm e bagay biznis k ap pou vin kote w. Men fò nou fè yon bon chita pale, papa. Non, mesye, nan demen si Dye vle, m ap ka wè. Men kilè w gen pou pati la menm? Non, m ap pati nan semèn nan, mesye. M gentan Ok, w ap pati nan semèn nan. Se ke la, m espere menm lè w lòt bò a, tout biznis ap mache. Fò n pale, mesye, fò n pale, fò n pale. Pa gen pwoblèm. Depi w fin ba nou kat ou, Nenpòt jan m ap pran randevou avè w frè. Ok. Non, monchè, depi w wè sè Kala te vin kote w la, l deplase, l rele m, paske l konnen gen bagay. Respè pou w tou wi. Ou tande patwon?